ale a menm. Gade medam sa yo la. Wè gen youn menm, wè ti kout la. Jan m mole l la. M gen m pran manzè pou m pouse manzè yon bagay. Wè m poko fè bagay la, m santi m ta bat laponyèt sou nonm. M ap kite l. Wè si m pa jwenn li apremidi a. Si m pa jwenn li apremidi a. Anvan m pale anpil, kite m rele Maxime epi di Maxime yon bagay. Paske si m rele Maxime m di Maxime yon bagay, sa bon. M ap rele li ankò pou sa. Nèg sa toujou nan lari ap mache. Ah ok, men nimewo. Yo, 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 sak cho men? Ya, ou konn kiyès men, se Roby men. Ya men, pandan m kanpe bò lakay la, m soti la, m wè 3 ti grann k ap pase. M wè 3 ti grann sa yo. M ap pale avèk yo, wè jan fason m ap pale avèk yo. Yo panse se yon nèg serye, se yon nèg de byen k ap pale avèk yo. M di yo ban m bil, m ap peye men. Yo pa ta, li gentan kwè ladan l men. Ou wè 3 grenn sa ka pase, fò nou 3, fòk nou vin ka pran yo. Si nou pa vini, m ap pran tou le 3 pou kont mwen. Ou konnen mwen renmen fè krèy. Ou konprann? Mwen renmen fè krèy, m ka pran tou le 3 grenn nan, manje tout sa k pase anndan yo nèt, nèt, nèt. Ata po a m p ap kite. E m kapab. Ou konnen grenn, ou konnen berejèn mwen an bon. M ka mete tout. Note yo. Pou n bay. Èske w ap vini? Fò ta vini apremidi, paske m gen randevou avèk 6 è edmi ansanm avèk yo, pou m rankontre avèk yo. Men jan m wè yo a, jan m wè yo a, genlè se manman baz yo ye. Genlè se manman baz yo ye. Men baz pa nou an pi rèd. Baz pa nou an pi rèd. Men pa gen pwoblèm baz. Fòk ou vini. Pa gen pwoblèm. M ap rele w pou nou vini. Dakò? Fòk ou eseye rele lòt motherfucker a tou wi menn. Ou konnen misye pa janm gen telefòn ki disponib. Ou konprann misye pa janm gen telefòn ki disponib. Men nèg yo bay pou zewo a menn. Ou konn misye afè krèy li menn, misye pa janm gen telefòn ki disponib. Fòk rele misye pou misye vini apremidi pou nou parèt an granmoun sou yo. Ou konprann? Epi jan n ap parèt la, n ap parèt ak, m pa konn si se kostim n ap mete oubyen se mayo, oubyen se chemiz, yo ka konn se yon moun de byen k ap parèt. Epi yo sou kou, nou sou men nou. Ou konprann? Nou ka manje yo baz. E krèy yo bezwen fè. Oubyen nou twa ka pran tout yon sèl kabann ansanm wi baz. Tèt pou tèt pou nou wè ki nèg ka pi byen pase. Dakò? Ya m fin pale avèk nèg yo la, men m pa manke lakay. Waw! Kòm m te rele nèg yo la, m te gentan chanje wi. Ban m al kote yo, pou m ka jwenn medam yo. Pou m ka wè sa k ap pase menm. Al kot mesye yo. Yo, e men, sa gen la? Ah, ou konnen frè, nèg sou lou menn. Chè men, yo. Men pasyan la, pa pase. Sa k pase? Se pa dat Obi rele m, e sa fè m vin tcheke w nan baz wi men. Se pa dat Obi rele m men, di m l ap vini men, m pa kwè misye non, m bezwen misye. Ah, misye di m li gen 3 bèl chòdi la men, li rankontre jodi a baz. Yo. Men sa w di m la bèl chòdi. Yo. Ou sonje krèy nou te fè avan yè a baz? Ya. Krèy la te bon, patnè. Te gen bagay monchè, te gen bagay. Yo, te gen bagay nan krèy la monchè. Atis. Chè. Men men. M ap tann misye la pou m wè men kòman sa ap pase la. Men ban m di w bagay menn. M pa kwè nan misye menn. Misye se yon nèg ki tèlman fòkè menn. Nèg ki fòkè, nèg ki pale, nèg ki bay anpil manti tou. Nèg ki bay anpil manti tou baz. Si w ap gade misye menn. Yo. Men fòkè a papa. Ah. Gen yon fanm jis la yo menm kòman yo menm. Jan w remake a la m malad. Kot Gina? Kòman m fè di Gina m bezwen l epi l pa vin ansanm avè w? Gina pa la, ale gen yon aktivite. Bon, m gon bagay pou m di w. Alò, se te pou m di nou, men Gina pa la. Sa w gen pou di m la menm? Ooh, bagay la tris anpil. Sa k tris konsa? Ou sonje dyaspora ki te vini lòt jou a? Di m non, sista. Sa k t ap depanse kòb ale, tout kè nou te kontan, nou t al fè chòpin, nou t al fè zong, nou t al fè tout bagay la. Wi, te gen lajan. Ebyen, ou konnen dyaspora te di m, a kondisyon nou p ap fè la ansanm ak kapòt. Non, sista, w ap fè yon bagay ou sipoze mete. Sa va non, papa? Yo, misye renmen nonl wi, man. Yo, mache a non, man, sa ki la? Misye bay ba yo bon nan menm, man. Sa k pase? Se pa nou te konn, apa nou abiye tout an chemiz nèt. Oh, se di, ou di ou gen twa jòdi, twa bagay nouvo, twa bagay nèf, man, yo. M pa lan, m pa lan bagay, ou wè twa sa, Hein. Monchè, yo, mwen m pa ka tann menm pou jòdi yo, paske, Ban m di. Man, yo, nan moman an la, man, madanm mwen kite m, baz. Madanm mwen kite m, paske, yo, nou te wal M sòti, man, m pran machin mwen, m sòti, baz. Yo, li oblije, m pa konnen, man, li met moun ap siveye m, baz. M rive nan yon baz medam, patnè, lè sa m al sote sou towo sa, anndan, patnè. Yo, kè sa bòdè. Plezi nou pran nan sa, epoutan, gon moun ki fè tout videyo m, baz. Mwen fout. Tout foto, tout bagay, mwen bay madanm mwen, lè m rive lakay, mwen deyò, deyò, mete m, men Bondye fè m te gen machin, baz. Nou p ap janm ka menm jan avè nou. Nou p ap janm ka menm jan. Wè mwen menm, wè mwen menm, se bras li ye. Wè bras li, wè bras li a, m pa nan afè madanm menm. M pa nan afè madanm menm. Depi yon fanm nan. Kapòt? Eh non, men nan moman se lajan m te wè. M pa t wè kapòt la. Wi. Di m non. Sa nou ap touse konsa menm? Eben, ou konnen, lè jèn fi tankou nou ap pran, ap fè mòd vi sa yo, nou riske a gen anpil maladi. Jèn fi tankou nou, men lè sa m pral fè l la, mòd de vi sa a m te di w, li p ap bon pou nou. Kòman k ap vin ban m moral kounye a? M ap eksplike w bagay. Ebyen, sa k pase? Di m, ou mèt di m sa k pase. Bon, m malad, Isnada, m malad. E m pa fè lòt maladi ke sida. Danje pou Brezil. Sa w di m la a? Wi, m fè sida. Yo, ban m di w yon bagay. M konnen se bras li ye, baz. Men ou konnen fò w gon ti grenn lè w bezwen fason. Paske ou ka di w ap fè bras, jodi w soti w pa fè anyen, baz. Men si w pa gon ti grenn ou ka rele, men. Ban m pale. Wè mwen menm, wè mwen menm, depi m pran lari a, kapòt san kapòt, baton. Epi mwen kapòt chache fanm li, baz. Yo, kapòt chache fanm li. Wè mwen, vyann nan, vyann bras li ye, bon bras li, baz. Kounye a w tande kòman li rele kowona? Men wa chonje gen sida tou, baz. Sida pa anyen. Wè, wè, lòt semèn nan, lè m wè w, se konsa w ap fè, w ap vire kò w, baz. Kite nou pale kont nou. M tande, tankou ou menm. Ban m di w. M tande w gon fanm, m tande ou t al nan krèy la, ou te jwenn mwen nan krèy la, m tande gon moun ki fè videyo. Ban m di w yon bagay. Ou wè nan tan sa, bòdè. Afè met fanm nan kay la, frè. Se rasta. Wè, depi w tande, ban m di w, ban m di w ti bagay. Lè w tande dyaspora desann piw. Yo, ou pa gen madanm ankò, frè. Yo, dyaspora. Depi w tande avyon fè piw, avyon ateri. Yo, tèt ou pa Mesye, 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 kite, kite lapawòl pran yon ti. Medam yo wè m ap pale, yo konn se yon moun de byen m ye. Monchè, yo konn se yon moun de byen m ye, yo konnen m gen kòb, wè m di konsa, bon zanmi ki di ban m vin la, m di cheri ban m vin m ap peye. Ou wè twa medam sa yo, ou wè sa m ap fè avèk yo? M ap pran ti piti a, yon ti kout, m ap manje avan. Èske l bèl? Èske, kòman lòt yo ye? Èske lòt yo gen Tou le twa. Li gen youn ki wo, li gen youn ki wo, li gen youn ki ba, li gen yon bon ti dat. Li gen youn ki gen yon bon ti dat. Men m ap di w sa, wè, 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 m ap di w sa, wè, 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 wè lè m di w se bras li ye, ou konn sa m pral fè? Ou konnen non. Ou konnen sa m pase? Ou konn sa m pase? Menm si m te manje, ou manje, e menm si manje, li pa anyen. Li pa anyen, bras li ye. Yo, ban m di w. Bras li ye. Mwen menm, wè sa m fè? Tande. Ay, papi k ap Se bras li ye. Fè sida. Men Mechan. Paske dyaspora li t ap ban m lajan, m te wè lajan, m pa t wè lajan an pou mwen sèlman. Nou tout nèt, nou tout t al fè shopping, nou tout te fè cheve nou, nou tout te fè zong nou. Kounye a w pa ka vin di mwen mechan. M ap di w sista, nou tout t al fè zong nou, nou tout t al fè shopping, men se ou menm ki te sipoze jere tèt ou. Dyaspora di li mete kapòt, ah, tèt chaje. Eben, ou konnen. Ou konnen kijan nou konn fè l? Depi on nèg tonbe nan baz la, m fè l avè l, ou fè l avè l, Gina fè l avè l. Erezman e malerezman pou mwen, dyaspora e sèl mwen menm ki te fè l ansanm avè l, san kapòt. M ap kite baz la wi. Ou malad ou mèt kite wi. Malad. Sa fè, sa tris anpil. E se nan move moman ou pou konnen.